jan m di w la vant ou te plen, ou te panse avèk bebe a, epi w fè, e konsa wi depi w ap panse, ou t ap panse de sa, ou te t panse de sa? Non, m pa t panse de anyen, mwen annik kouche, Sofia, let's be real. Mwen esplike w. Sofia, talè, talè, talè. Kite m pale. Non, kite m pale anvan, m pale anvan, m pi gran. Kite m pale. Mwen pi gran. M pi gran, kite m pale. No. W ap kite m pale. Ban m esplike w. Ban m esplike w anvan. M leve maten an, ou t ap panse de sa. Non, m pa t ap panse de sa. Kite m pale. M leve maten an, m esplike. Hello, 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 kòman nou ye? Welcome to Sophie and Ricky. Nou gentan konnen mwen kay K avèk J. Kòm m te post yon videyo, m te fè yon vlog, so e lakay yo m ye la. Jodi a, m pral prank Kathleen, but premye fòk mwen salye nou, kòman nou ye, kòman semèn nou te ye, and kòman weekend nou te ye. Ok, jodi a, m deside m pral prank Kathleen, li te prank mwen deja. Li te di bouda m fo, kounya la, m pral prank li. M pral di m fè yon rèv, mwen wè papa m, li di pitit la pa pou Jean-Mara, pou l ban m kiyès ki papa timoun ki nan vant li an. So, nou pral wè reyaksyon Kathleen, m pral wè kòman l ap reyaji lè m mande papa timoun nan. M pral fè l ban m detay, m ap fè l mennen m lopital la pou l al fè yon tès pou m ka konn kiyès ki papa pitit la. Paske m pa vle Jean, m ap di l m pa vle Jean al okipe yon pitit ki pa pou li. So, m pral prank Kathleen la, ann rete swiv ansanm avè m pou nou wè reyaksyon Kathleen. Nou pa bezwen tiye m non, on prank li ye guys. Nou pa bezwen vin joure m anba ti prank sa, on prank li ye. So, ann wè reyaksyon Kathleen, ok? M pral rele l. Kamera gentan bouche, li pap konnen anyen. M mete kamera anndan yon klozèt. So m ap rele l, l ap vin chita sou ti chèz la, ou konnen l tou ansent. So, l ap vin chita. Apre sa, pou nou prank ti malerèz la. Ok? Ann rete swiv ansanm avè m pou nou wè reyaksyon Kathleen. Li deyò a, kounye a m ap rele l pou l antre, m anndan chanm nan, m lakòt la. M pral ann lakòt la, apre sa m ap rele l, apre sa pou m di l pou l vin ban mwen kiyès ki papa timoun ki anndan vant li an. Ok? Ann rete swiv ansanm avè m. Kathleen? Kathleen? Wi m pale w. A few moments later. Ey! M genlè grangou. Ou grangou? An m yon ti pòm m ap manje. Sa n ap manje? Nou pral manje vyann? Men si yo pa achte chicken non. Yeah, fòk yo al achte l paske m grangou tou. E vyann m ta manje. Mwen menm tou. Sa n ap fè la? M ap chèche boutèy. Oh, pou wòde bagay yo? M gon bagay pou m di w wi. M fè yon rèv. M fè yon pitit mwen? No, papa m wè nan rèv la, li di pitit ou pote nan vant lan pa pou Jean-Mara. Hein? Pitit la pa pou Jean-Mara. Vant ou te plen lè sa w rèv la? Non, vant mwen te plen an. Ah, e nou ap ri? What? Ou fè yon rèv, papa w di w konsa? Yeah, Kathleen, rèv mwen yo toujou verite. Vant ou te, kilè w fè rèv sa, yèswa? Yes, yèswa. Chicken. Ah, ou te manje twòp chicken nan, pa ranse ansanm avè m Kathleen, m di w m fè yon rèv. Ou serye? Yes, nan rèv la, yo di m konsa, pitit la pa pitit Jay. Ah, poukisa w vin di m sa la? Pou m fè w konnen, pou m ka konnen tou, so demen si Dye vle w ap mennen m lopital la. Se yon madanm marye m ye wi, Sofia. Kathleen, ou pa janm konnen, so ou pral ban m. Sofia, se yon fanm marye m ye wi. M marye, epi ou konnen m pa gen lòt nèg. Ah! E Dye sèlman m genyen, ak Wè, on rèv mwen fè, m pa vakabòn, ok? M son madanm. Epi ou fè rèv m fè, Kathleen. Egzakteman, rèv, on rèv ou fè sa vle di. Rèv yo pa verite, so w ap mennen m lopital la demen pou nou al pran yon tès. Nou pral lopital la demen pou m wè si e Dye k papa a vre. Ki tès mwen fè pou la? Sa pa fè m pa konsa tande. Kòman ou pa fè m bagay konsa? M pa vle fache. Ale, ou lè moun yo fè rèv sa, ou konn kisa yo fè? Lè ale nan bathroom nan, ou rakonte rèv la epi ou flòche l. Non, fò m rakonte w li anvan mezanmi. M pa vle al pale avèk Jay, m vle pale ansanm avè w anvan, apre sa. Non, pito te di sa lè Jay te la. Pito te di sa lè l te vin la. Pito te di sa devan l. M pa t vle l fache, e sa fè m ap pale. Pou sa pou l fache a pa e pitit li ye. Wè, m pa konn rèv m fè. Rèv. On rèv. ou te plen, ou t ap panse avè, ou t ap panse a fiyèl ou, ou t ap panse a fiyèl ou twòp. Nou pral dèyè papa pitit la. Nou pral dèyè papa pitit la paske pa janm avèk papa pitit la. Papa pitit la e Jay, ok, papa pitit la. Papa pitit la pa non, m pa kouche avèk nobody. M pa fè sèks avèk okenn moun. Well, yè swa. Menm nan rèv m pa fè sèks a lòt moun, pa menm a lòt. Ebyen w ap banm papa pitit la wi. So nou pral pale avèk Jomara pou nou. Arita se frè w. M pa kwè non. Arita. Paske m fè yon rèv yo di e pa janm ak papa pitit la. So ou pral banm papa pitit la. M pa kwè e janm ak papa pitit la. So ann ale, demen w ap mennen m? Demen m ap mennen w ti kò. Lopital la pou nou al fè tès la, ou vle ale pou kont ou oubyen ou vle m ale avè w? Ki tès m ap, Sofia, ou gen bon sans ou oubyen w ap fou? M gen bon sans mwen, kòman pou m gen. Non, w ap fou. Kòman m ap fou a? W ap fou. So lè m fè rèv pa eksplike w? Non, lè w fè rèv, stupid rèv sa, ou te fè yon bon rèv. Si w te fè yon bon rèv, ou te ka vin di m, but rèv stupid sa ou te fè a, rèv sa stupid. That's stupid. Kathleen, rèv la pa stupid. Paske e papa m ki. Ban m di w, vant ou te plen, jan m di w la, vant ou te plen. Vant mwen pa plen. Ou te panse avèk bebe a. Epi w fè, e konsa wi, depi w ap panse, ou t ap panse de sa, ou te panse de sa? Non, m pa t panse de anyen, m annik kouche. Sofia, let's be real. Mwen eksplike w. Sofia, tale, tale, tale. Kite m pale. Non, kite m pale anvan, m ta pale anvan. M pi gran. Kite m pale. M pi gran. M pi gran, kite m pale. No. W ap kite m pale. Ban m eksplike w. Ban m eksplike w anvan. M leve maten an, m eksplike. Ou ta panse de sa. Non, m pa ta panse de sa. Kite m pale. M leve maten an, m eksplike Ricky, apre sa Ricky di konsa, pale ansanm avè w. Ricky di pale ansanm avè w separe, apre sa, Jamara ap vin pale ansanm avè w, apre sa demen si Dye vle. Poukisa pou al pran tès la, pou l konnen si e li menm ki papa timoun nan. Pou l ka konnen si e li menm ki papa timoun nan vre. Sofia, ou fou. Yes. Non, m pa fou. Lè Jamara vin la, nou pral pale. Ou wè ki tès nou pral fè? Nou pral wè si w crazy. Nou pral fè yon tès fou. Kòman m crazy an? Paske ou crazy. M pa crazy, Kathleen. So, nou pral lopital la demen. Sofia, ou pèdi tèt ou. Nou pral nan klinik lan. Klinik, mwen. Yes, ou menm ki pral nan klinik lan. Jan m di w la, m pa yon moun konsa. Non, nou pral dèyè papa. Depi lè m renmen avèk Jay. E sa m konnen tou. Egzakteman, m pa yon moun konsa. M pa t janm twonpe Jay. Jis pou, never, no, jamè. Ou pa bezwen fache, m konnen w pa yon moun konsa, but just in case, ann al lopital la. Sofia, pa fè m sa, nou pa pral lopital. Nou pa pral lopital ansanm avè w paske ou crazy. Ou bezwen ale kote w wè yo konn mete moun fou yo, e la pou n ale. Yes, paske w crazy. Ok, e si w al pran tès la, apre sa e pa jwe papa pitit la. Poukisa m al pran tès in the first place? Paske m fon. Paske m konnen m gon sèl nèg, mwen kouche avèk yon sèl nèg. Ok, one, yon sèl frè w la sèlman. Li menm, that's it, lapli ap tonbe. Well, lapli ap tonbe. Pito al mouri nan lapli a deyò. M just di konsa, enben ann al non, ann al, ann al fè sa ansanm. Ou serye? Ou crazy. Crazy. Kathleen, m pa crazy. Ann al fè tès la ansanm avè l. Epi w rete byen serye w ap di m yon bagay konsa. You crazy. Lè w fè rèv sa yo Sofia, you know, ou pa di moun yo. Cause that's stupid. Kòman pou m pa di moun yo? Because it's stupid. Rèv mwen yo toujou verite. E sa k fè, e sa k fè m ap di w. Ki rèv ou fè ki verite, Sofia? Ah, m esplike w rèv m fè deja, donk m pa bezwen repete yo ankò. So, e sa k fè m ap di w, nou pral fè tès la demen pou nou jwenn papa timoun sa, ok? Sofia, pa nève m. Mwen menm m pa ka nève. Ou wè dan m ap griyen la pou m pa nève. M pa vle nève w. M konnen ti bebe sa m ap renmen l menm ke jan m pa papa. Non! Hey! Kòman jan m pa papa? Hein? Jan m pa papa? Sofia, m gentan di w sa deja. M pa gen lòt nèg, m pa janm te gen lòt nèg. Jamara is my only man. E avè l mwen kouche every night. Depi anvan di m sa te fè nobody else. So, Kathleen, just in case. Non, ban m di w, just in case, nou pral lopital la. Pou al pran tès la. Non, ya, non, li mèt tou kite w nan sikatris bò isi a, paske ou. Eh, non, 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 vini, vini pale, vini pale. You crazy. Ou pa bezwen santi sa. N ap pale, n ap pale. M pral rele Jay, m pral rele Jay, m pral di w crazy. Non, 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 poko di l sa, fò pran tès la. Kòman w di l sa? Sofia, m konn ak kiyès, m konn ak kiyès. So, you telling me, m pa konn kiyès ki mari m, jan m di w la m marye, m se yon fanm marye avèk yon sèl gason. M pa nan radòt sa yo. Ok, sa se bagay moun epav. Non, fò nou ale. Sa se sanzave epav. Fò nou al lopital la. M pral rele Jay, m pral di Jay ou derespekte m, m pa renmen sa. M pa renmen sa. M pa rele l, m pa di konsa, M pa derespekte w, m pa respekte l. On rèv m ap fè. Non, vye rèv sa yo. That's stupid. M pa derespekte w. Kathleen, ou pa bezwen ale. Ou pa bezwen fache, mezanmi. Poukisa w fache la? M pa rele fò la. Kathleen, ou mèt vini, ou pa bezwen fache. E pa ale. Non, ou poko di Djamara sa. A few moments later. Kathleen, wi. Kathleen, ou mèt vini. On rèv mwen fè, e pa bagay tout bon, on rèv li ye, mezanmi. Kathleen. Sofia, go away. Go away, m pa rele Jay, m pa di m pa nan radòt sa. Kathleen, on prank li ye, on prank. Oh my God. Sofia pa fè m sa. On prank li ye. Ou pa sipoze prank mwen, Sofia. Kòman m pa sipoze prank ou an? On prank li ye. Ou konnen fò, oh, padon, padon, padon. Mezanmi. Bò bouda m ap fè m mal. Guys. Non, sa Sofia fè. Kathleen. Kathleen pa menm. Kathleen nan doulè, apre sa m chita la m ap prank li. I'm sorry sister, on prank li ye. You sorry? Ou pran m pou fo bouda, so fò m pran w tou. Ou ap panse de prank sa depi tan m prank ou? M prank ou depi avan yè. Guys, fò m prank Kathleen paske Kathleen prank mwen, li di m mete fo bouda lè l konnen m travay di a. So, m di e pa Jake papa pitit la. Menm ke m konnen Jay papa pitit la, m di e pa papa l, since m mete fo bouda, li menm menm li gon fo papa pitit. Jay pa papa pitit. Ok guys, m ta swete nou te renmen ti prank lan, sa w ap di moun yo? E di m ta pa renmen la, m t ap di m pa nan bagay sa avèk Sofia, oh oh. Sa w ap di moun yo? Team Kat. No, Team Sophie. M konnen Team Kat n ap di, paske n ap, guys, pa vin joure. Non, Sofia byen pran m. Sofia byen pran m, guys. Sofia byen pran m. So please, pa vin joure m anba ti videyo a. I'm like, on prank li ye. Why Sofia ap di m stupid rèv sa? Like, ou gen dwa fè on stupid rèv, but why w ap di m sa? Ok, sorry guys. I love you. Sa nou pral manje? Non, sa ou pral fè pou mwen pou manje, paske ou. Kamera a lou. Hello. Kathleen, sa nou pral manje? Sa w pral fè mwen manje paske fò w make it up to me, ou fè m fache. Lè w te di m gen fo bouda, m te di w make it up to me? Non, m ansent. Kathleen. Sa nou pral manje? Di m sa n ap manje. Chicken, fried chicken. Fried chicken. Guys, si nou vle pou Sofia pran on tès live nan kamera, paske depi lè Sofia vin la se fried chicken. M di Sofia, li genlè ansent. Yup. Tann bagay sa pa fix. M di Sofia ansent, paske wa ka di m son fried chicken, fried chicken. Fried chicken, oh. M ansent Kathleen. Yes, paske l ap pede di l anvi manje fried chicken. So just because m anvi manje fried chicken nan, m ansent. E konsa m te ye wi, lè m te ansent la e seafood wi m te anvi manje. Guys, m pa ansent, so n ap pran tès lan. Nan semèn nan, apre sa m ap ba nou rezilta a sou YouTube. M ap ba nou rezilta a si m ansent ak si m pa ansent. Te lou. Ou ka di konsa ke. Ok guys, mèsi poutèt nou gade videyo a. Se on prank, nou pa bezwen vini anba comment lan pou nou vin joure. On prank li ye. Men, Kathleen li la ri. Yeah, men pa fè manje mwen la, m pa fache anymore. Yeah, men Kathleen li la ri, m pral fè on bon bouyon pou li la. Paske prank lan, m pral fè bouyon pou li pou m ba l fòs li back. So, wow, yeah, ou pran tout fòs mwen la. Yeah, so m ap fè on bon bouyon pou li. So m ta swete nou renmen videyo a. Like li, pataje l, and pa bliye abone avèk chanèl la, moun ki poko abone avèk chanèl la. Yeah guys, abone, abone avèk Sophie and Kiki. Ok guys, bye. Oh, ou fè konsa ou menm.